Oh, Blaze One, atis peyi a. Sa k ap fèt menm patnè pa? Ebyen apa nou poze, ou konnen nou pa ka fè bri. Atan, se mo Nou pa ka fè bri non papa. Franse sa. Monchè, sa w konnen k pase m la? Radyo te prete m yè samdi a wi frè. Radyo la pa bon non papa. Li mèt ap jwe la ou pa ka wè moun k ap chante ladan l la non. Epi l ban m yon dezyèm pwoblèm ankò. Depi w fèmen radyo a, ou pa tande moun yo chante ankò. Edjin! Wi, sa k ap fèt la makomè? Eben nou poze wi makomè cheri. Sa w konnen k pase la? Telefòn ou te vann mwen yè mèkredi a wi. Telefòn sa pa bon menm menm non makomè. Non l pa bon paske youn nan gwo pwoblèm telefòn nan ban mwen, depi m retire batri a sou li l fèmen. Nyanm nan al achte pate nan lari. Wi ebyen kontwole sa w ap fè mwen paske ou konnen tan vin an modèl kounye a ou pa ka ap sèvi a yon bagay pou pa konprann li. Wè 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 atis pa m. Oh bòs Kesnel sa k ap fèt la? Ebyen nou poze wi patnè pa m. Ou wè kiyès? Wè wè Djobolo Djobolo. Djobolo nèg fòkè. Monchè sa w fè m la menn? M ba w yon machin ranje m mwen kounya la menn w al fè yon bann vye bagay ladan m pa ka konprann mèt la. Ou pran volan ou mete l nan bò dwat la. Ou wi, ou pran gaz la ou mete l nan plas fren an. Sa w fè la menn bòs Kesnel? Te kab konnen w te konn ranje machin bòs Kesnel. Ah monchè ou blaze m menn. Ebyen fò w degaje w pou vin jere sa wi menn. Paske m bezwen pati ak machin nan menn. Yeah. Alo? Prezidan Martelly, sa k ap fèt la? Ebyen apa nou poze patnè pa m? Monchè, sa w konnen m rele w pou m di w la menn? Monchè, nèg yo kritike nou anpil wi papa. Poukisa w konnen menn? Nan reyinyon nou t ale Etazini avan yè a menn, poutèt kawoutchou avyon lan te sal la wi. M pa konprann, pi rèd. Monchè, antoulèka menn, antoulèka m te di w sa wi, m te di w pa al avyon.